Waw! Je yo bèl jodi a paske ou konnen jodi a 24 desanm ye. Pwojè m ane a se pou m te wè Noëlla, kit m gen kòb kit m pa gen kòb. Men ou vrèman bèl cheri. Waw! Mèsi anpil wi cheri, mwen renmn tou. Waw! Waw! Epi m te mande tonton Nwèl anpil bagay wi. Men n ap ret tann li, m pran sant li, m kwè ke l ap vini. Mwen depi yè swa m pran sant tonton Nwèl. Enben cheri, nou pral chita lòt bò a. M gen yon patnè t ap vin kote m, m poko wè l, ki rele Mastè menn. N ap ret tann li ke pou n wè si ke n ap rive lòt bò a cheri. Dakò cheri, nou pral lòt bò a. Bebe, ou panse tonton Nwèl ap vini pou ane a vre? Mwen kwè ke l ap vini cheri, paske e pwojè l fòk li vini ane a paske fòk li vini. Men m kwè ke l ap vini. Pwojè m ane a se pou m te pase Nwèl la avèk yon bèl fanm. Mwen kontan ke mwen gen yon bèl fanm tanke w pou m pase Nwèl la. Mwen menm pwojè m ane a se pou m te pase l avè w. Epi Bondye fè avèk tonton Nwèl epi m ap pase l avè w bebe. Bonswa mesye dam. Oh, oh, patnè m. Mastè! Sa genyen man? Nou poze wi. Oh, m pa janm tande w di pre. Sa n ap fè la menm? Poze menm. E, tonton Nòl ki di l ap vin jwenn mwen la, avè m, m ap tann li la paske m kwè ke l ap pote yon bagay pou mwen menm. Oh, bon, patnè. Chita bon yon ti dlo m la papa, m ap distrè m. Enpòtan papa, m renmen sa papa. Ebyen n ap tann li menm, paske nou tout ki bezwen Nwèl. Wi, sa m ap tann li frè. Ebyen pa gen pwoblèm non, ann chita. Ou kwè tonton Nwèl ap vini vre? Mwen kwè ke l ap vini menn, paske mwen m vin chita la yon bèl ti pitit menn pou m distrè m menn. M kwè l ap pote yon kado pou mwen menn. Men si toutfwa l ap vini, pa gen pwoblèm, n ap tann li. Men si Ou kwè l ap vini vre? Mwen kwè sa. Si l pa vini, ou wè dlo sa, m ap lage l nan dlo a, m fè l plen Si l pa vini, sa n ap fè? N ap lage l nan dlo a pou l tonbe dlo? Mwen ap lage l nan dlo sa. Ou kwè tonton Nwèl ap vini? Mwen kwè se. Si l pa vini ke m ap lage l nan dlo sa, pi bon vle dlo sa. Ah, menm mwen tou, antouka, depi wè l pa vini, n ap lage l nan dlo a. Li kab vini, li pa pot kado pou nou. Paske ou konnen majorite moun rele l papa, nou menm Ayisyen nou rele l tonton, e neve l nou ye, li ka pa pot anyen pou nou wi. Wè. Mwen m kwè ke l ap vini. Si l pa vini, m ap plonje l la. Sa gen menm pou fèt Nwèl la, sa gen menm? Pitit, ou konnen m pa wè anyen pou fèt Nwèl la, pitit. M anvi pase fèt Nwèl la avèk fanmi, men difikilte pou mwen, m pa kapab al Ayiti. Ah, ou konnen, depi nou pa malad, ou konnen, nou pa kouche sou kabann lopital, nou pa gen pwoblèm, n ap pase l kanmenm. Wi, men m t ap plis alèz si m ta nan pye fanmi m yo Ayiti wi, pitit. Men podyab, e menm mennaj mwen al Ayiti. E sa k pi bèl la, m santi m poukont mwen nan Nwèl sa. M pa santi Nwèl la menm jou a. Hey! Pitit mwen, mennaj mwen la. Mennaj mwen ap vin kounya. Aksyon! Se mennaj ou an sa? Wi, e mennaj mwen an sa. Ebyen, ou pral byen pase Nwèl la, pitit. Ah, pitit, m pral byen pase. Ou gen nan men w. Sa k genyen menm? Kòman nou ye menm? Ah, m la, wi bebe. Oh, ou konnen m la, m pa janm tande w ditou. M rele w sou telefòn mwen, m pa jwenn ou. Sa k pase? Ah, ou konnen telefòn mwen gon ti pwoblèm. Men m te byen bezwen w pou m pale. E vre? Wi. Ebyen, m panse ke sa w fè? Ann soti al pike. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Eskize, zanmi m. Ok. Ane a m te gen pou m antre Ayiti vre wi men gen twòp krim nan peyi a, moun mouri twòp. M ap antre men m pap pot kado non pase bagay yo pa bon Ayiti. M gen pou m desann wi m ap avanse pou m wè sa m ta jwenn petèt. Mwen menm m pa gen anyen pou m bay moun yo men m kwè yo ka kite yon bagay pou Tonton Nwèl. Depi maten m ap tann ou la men m vin nan yon bèl ti vizit la pou m vin pran plezi m nan piscine nan la. Ou machan bèl timoun vre wi. Ti pitit, mwen menm m pa pote anyen non ane a kisa nap ban mwen. Non mwen pa pote anyen non. Non e m tap pote men gen twòp manifestasyon nan peyi a ou konprann. Se pa mwen fè manifestasyon non. Menm lè se pa nou menm ki fè manifestasyon men m gen yon ti bagay la m te pote èske nap ka pataje l a nou tout sa paske l pa anpil hein. Sa pou wap pote pou nou pou ane a. Kòman ou menm pou m bay ou mèt pran li na pataje. E mwen pou bay li, e mwen pou bay li. Kòman e sa w fè pandan Non, m pa t genyen paske peyi a te bloke, ou konprann? Sa w pote pou tout moun sa yo ki la? Wi, nou gen bèl ti dlo bò kote nou an tou, wi. Bèl ti dlo, ou p ap chita, ou mèt chita. Nou ka chita, nou pa gen pwoblèm, mezanmi. Nou bèl wi, nou gen bèl timoun avè nou, wi. Yon dènye mo pou m di w, pè a. Dènye mo? Wi. Epi m ap tande dènye mo a, wi. Paske w pa ka vini pou pote pou yon sèl moun, ou pa pote pou nou, pou nou tout. Ebyen kisa n ap fè, mwen prale epi n a tounen? Non, nou p ap gen. Ane pwochen m ap tounen ankò. Non, n ap separe, n ap separe. Non, non, m pa dakò. M pa dakò. Non, apa nou lage l nan dlo. E pa nou lage l nan dlo a. Nou lage l nan dlo. Nou pa t sipoze fè sa paske nou kado. Nou mèt kite l pa fon ti benyen, pa fon ti benyen. Li ban m kado, nou pa t sipoze fè sa. Oh, nou mechan, nou mechan. Nou mechan. Timoun yo lage m nan dlo wi. Nou mechan, nou pa t sipoze fè sa. Oh, men ban m tou fon ti benyen, nou mèt ale.